Chak fwa w gade yon videyo sou rezo a, abòne ak paj la pou ankourajman. Nou te pran dè dispozisyon, nou te di yo, mande yo pou yo pran dè dispozisyon pou ke yo kontwole anndan bank lan, pou yo kontwole sekirite yo, anplwaye yo anndan bank lan. Donk, kòm sa pa fèt, nou menm nou pral pase nan yon lòt, nou pral pase nan yon lòt pwen. N ap pase nan plan A, nan plan B a, paske nou te nan plan A. Plan A se chita avè yo e mande yo pou yo pran dè dispozisyon e pou ke yo jere sitiyasyon sa. Paske Okay pa t konsa, e nou p ap dakò ke l konsa ke moun yo ap pèdi kòb yo konsa lè yo sot labank lan. E mentnan kounye a la, m ap mande popilasyon an, pa sèlman Unibank, men tout bank ki nan vil la, ki nan komin nan, pou yo trè vijilan lè y ap soti labank. E sa m ap mande pou yo fè, pou yo ke yo kapab idantifye nan ki kès yo retire kòb la, idantifye moun nan pou nou, paske lè yo pote plent, lè yo pote plent pou moun sa, pou bank sa a, ke yo sot pran lajan sa a, e brakè la li mande kòb la egzakteman, lè sa a nou menm nan lajistis n ap pase a laksyon. Sa pral depann, nou kapab deplase menm avèk lapolis, jij de pè e pwosede a arestasyon kesye sa a ki te ap fè tranzaksyon pou bank. Ou di mwens nou kapab fè l lòt fason. Gen plizyè fason ke nou ka fè l. Sa k fè ke nou mande kliyan bank yo, lè yo pral fè, lè yo pral fè tranzaksyon yo, idantifye nan ki kès yo te fè tranzaksyon an, pou ke nou menm travay la kapab pi fasil pou nou. Paske otomatikman kounye a la, gen de brakaj ki fèt ki lye avèk de sòti de bank, nou menm nou oblije pase a laksyon paske bank yo pa reponn avèk sa lajistis, avèk sa lapolis di. Donk, se yon mesaj nou pran Unibank la paske se la gen plis brakaj, men li valab pou tout lòt bank yo, Sogebank, Capital Bank, Kès Popilè yo ki la anndan vil la. Paske gen de antèn ki anndan bank lan k ap founi de enfòmasyon avèk kliyan yo ki ap fè de tranzaksyon anndan bank. Paske nou menm nou p ap aksepte sa. Lòt bagay ankò n ap di, nou t ap di ke komisarya Okay, paske lapolis avèk lajistis yo travay de konsè. Donk, lapolis se le bras armé de la justice. Donk, komisarya dè Kay, aprè 1 mwa ke n ap pran brakaj, donk m pa wè vrèman kisa komisè de polis Okay la fè, ki se Eustache, avèk 2 lòt adjwen l yo. Paske jodi a, si bandi a li menm ap fè de brakaj, donk nou pou ka stope l, m panse ke fòk komisarya Okay pran responsabilite l paske gen brakaj k ap fèt nan vil la. Mwen menm antanke komisè gouvènman, m pa ka kite pakè a lajounen pou m al nan vil la, m al kontwole brakè. Donk ke komisarya dè Kay ki gen Eustache nan tèt li pran lari an, paske mwen m pa janm wè l nan lari an, e mwen pale deja avè l plizyè fwa, m pale DDS la pou li plizyè fwa, ke misye pran responsabilite l pa rapò a brakaj k ap fèt nan vil la. Paske si brakaj yo kontinye fèt konsa, donk vil la prale nan men lapolis. Donk ke lapolis pran dè dispozisyon pou ke arete jan de moun sa yo pou l trennen yo pa devan lajistis. Answit, donk, sa ke m ap enfòme popilasyon an, gen de rekri de jistis, gen de moun tou ki te nan prizon, ki lage e ki ap fè jan de aktivite sa yo. Notamman, lapolis, nou jwenn avèk yon sitwayen yo rele Domingo. Domingo a la, li pa gen 2, 3 semèn depi l sot nan prizon. Misye ap mache avèk Presinèl, nèg sa yo. Donk, se sa yo te konn fè lontan. Domingo nèk sot nan prizon, donk brakaj kòmanse fèt anndan vil la. Gen yon ti eleman ankò ki rele Dawenli. Dawoudli. Dawoudli, misye se pitit majistra, youn nan majistra Manich. Misye l ap patisipe nan anpil brakaj nan vil la. Donk, si tout fwa ke nou jwenn, nou wè jan de moun sa yo nan vil la, pa ezite rele lapolis, pa ezite rele komisè gouvènman nan nimewo l pou ke nou apreyande moun sa yo. Fò m di n byen ke lapolis, lajistis pa gen mwayen pou ke li peye dè enfòmasyon, pou peye enfòmatè. Enfòmatè pa lapolis ak lajistis se popilasyon an. Fòk popilasyon an patisipe nan bay enfòmasyon avèk lapolis, avèk lajistis pou ke nou apreyande moun sa yo k ap fè brakaj anndan vil la. Paske desanm lan pa sipoze gen brakaj, paske fòk lapolis pran responsablite l, moun sa yo k ap nwi sante popilasyon an, donk fòk ke lapolis mete yo anba kòd epi pou nou trennen yo devan lajistis.